Pandan yo di wi, les cœurs s'unissent. Kè yo vin fè yon sèl. Sètènman yo poko genyen, maryaj la poko ofisyalize. Nan legliz la, oubyen devan prèt la, nou pral ofisyalize maryaj la. Men depi le jou ou renmen avèk yon jèn gason, ou renmen avèk yon jèn fi, maryaj la li kòmanse. Paske kè yo kòmanse fè yon sèl. Ou kòmanse pa ka viv san lòt la. Ou kòmanse pa ka, ou pa ka dòmi san ou pa tande vwa l. Enben, si depi nan renmen an, nou di maryaj la l kòmanse, sètènman ou poko gen aksè pou al nan relasyon seksyèl. Ou poko gen aksè pou kouche sou menm kabann. Men lejou ou renmen avèk jèn fi a, ou renmen avèk jenòm nan, maryaj la li gentan kòmanse. Youn pa ka viv san lòt. Kè yo gentan fè yon sèl. Ebyen, si kè nou gentan fè yon sèl, ou pa ka ap pran yon moun kè w pa dezire. Lè nou ap renmen, fòk nou renmen par la tête et par le cœur. Se pa toutan sa kè m di a, se li menm ki vrè. Fò m kite tèt mwen, fò m panse tou, èske moun sa m ap renmen avè l la, èske l ka sèvi m yon mari demen? Gen anpil moun ki, petèt ki echwe nan maryaj yo, lè yo t ap pale, paran yo te konn pale yo. Men yo te di non, sa yo pa vle a, se li y ap wè. Men kounye la, y ap soufri nan relasyon an. Men kanta vou, chè jèn, m ap di nou sa, avan nou marye, pran le tan pou nou konnen moun ke nou renmen an, nou pral renmen an. E si nou fè sa, m ba nou garanti maryaj nou ap yon reyisit. Yes, bèl entèvansyon, entèvansyon majistral, Pastè Zidor, ben c'est un plaisir, pas. Wi, se yon plezi. M ap pwofite pou m salye Dyak Justal Delva k ap tande nou e Pastè Bertis Volcy k ap tande nou nan Petit Trou de Nippes, Dyak Richard Exantus nan Chen Chiwon, Frè Jean Marie, e Sè Jacqueline, mwen salye nou. M salye tout moun. Frè Sony, nou pa ka ale kabarè paske bagay yo vrèman difisil. Depi w rive Titanyen, se antre w, fouye w. Nou oblije pran ti tan nou, n ap swiv kòman evolisyon an ye. M salye tout legliz Betani Assemblée de Dieu nan Ti Bwison. E m salye tout lidè pastè Kafou Fèy yo maten an, legliz Bethel de Kafou Fèy. Mwen salye nou tout. Bondye beni nou. Mèsi pas, Bondye beni w. Merci beaucoup. Bon dimanche, bonne adoration. Mèsi. Salye Mèt Osnel, frè Osnel, ki branche nou, ke Bondye beni nou. Ebyen, sè Vanou fenk rive, n ap tou salye l ansanm avèk Mèt Jonas. Bonjou, Vanou anfòm? Bonjou tout moun. Ok. Ou va retounen? Ou mèt ale. Bonjou frè Sony, bonjou pè Jojo, bonjou tout moun. Nou kontan pou nou rantre lakay ou maten an nan kad emisyon ke ou renmen anpil lan e nou an plèn fòm par la grâce de Dieu. Yes, Jonas, bonjou. Bonjou frè Sony, bonjou Vanou, bonjou avèk tout zanmi ki branche Radio Mega k ap swiv emisyon Twonpèt Matinal nou nan yon ribrik. Nou pa tande w non, ale. Yes, vwala, ribrik espesyal ki se ribrik Viv Ansanm. Nou wè moun yo ap viv ansanm maten an, nou wè moun yo ap byen pale. E frè Vanou la, Vanou pral byen pale maten an la. Yes, bèl entèvansyon, moun yo vrèman, vrèman nice. Vrèman byen pale maten an, se te vrèman, moun yo vrèman ekstwòdinè maten an. Pa okipe moun k ap pale sou do. M pa konnen si Vanou gon ti apwòch rapid ke nou ka antre nan fòmasyon yo pou semèn. Ann ale. Bien sûr que oui, frère Sony. Alò, lè mwen m t ap tande sijè an, premye refleksyon ke mwen fè, nòmalman yon patnè, si nou pa di patnè, moun sa li se yon âme sœur, moun sa li se l'autre de ton moitié. Lè ke moun nan se lòt bò kòt ou, ou gon jan pou, m ta di, e kòmsi se de zye w li ye, se nan ou menm li sòti. Menm jan ou santi ou pa ka avili tèt ou, ou pa ka fè tèt ou mal, se konsa moun ki nan vi w la, ou pa ka fè l mal tou, ou pa ka avili l. Ou pa ka dechire po do l. Non, men gen moun nan tou, moun nan tèlman son moun ki renmen pale, menm tèt li l pale mal. Li manje manje cho. Hein? Menm tèt. li pale mal. Egzakteman, yo konn di lestomak moun sa konn glise. Ou wè depi w rankontre avèk yon tip de moun konsa, ou pa menm bezwen espere ap gen diskresyon nan relasyon w. Paske sa a se nati li konsa. Ou konnen gen nèg ki marye Vanou fin kouche a madanm li la l eksplike zanmi l. Egzakteman, l ap di w men kòman sa te pase. Nèg la bon, nèg la gen mennaj li, li fin fon ti bo sou avè l, l al di zanmi l sa. Non, sa se bagay vagabondaj. Sa vle di, lè w rankontre avèk yon tip de moun konsa, gade, ou pa ka espere gran choz. Non, l ap avili w kanmenm, paske sa e nati moun nan ki konsa. Men, etanke gason, sa e pa yon kalite pou w genyen. Bon, sa pa yon kalite non, sa yon defo li ye. Ou pa ka gen yon defo konsa. Paske ou sipoze respekte vi prive relasyon w. Ou wè vi prive relasyon an, sa l pa gade zanmi, zanmi pa bezwen konnen l. Sa se nou de, fanmi pa bezwen konnen l, manman papa pa enkli nan sa. Fanmi w pa ka enkli nan sa, paske fò w respekte moun ki nan vi w la, fò w respekte sa k ap pase antre nou. Sa k ap pase antre nou rete antre nou. Sa e si nou ta vle gon bagay ki ta depase nou, nou ka pran yon moun, m ta di ki gen matirite, ki kapab eseye trete dosye a avè nou. Pou l trete l, fòk li depase nou, nou pa ka jwenn yon solisyon. Men otomatikman, se de granmoun nou ye, n te mete tèt nou ansanm, nou di n ka viv ansanm. Fò w ka respekte vi prive relasyon. Nenpòt ti bagay ou pa ka gentan kouri ap rele marenn pou ap di, marenn nan gen relasyon pa l. O o. Ou gentan rele marenn pou marenn gentan konnen nenpòt ti bagay. E marenn nan gen deblozay pa l pou l jere. Egzakteman. Egzakteman. Tout moun gen afè pa yo pou jere, se met granmoun sou w pou jere relasyon w. Marenn, nenpòt ti bagay ou pa ka kouri ap rele pastè pou ap di pastè, c'est quoi l'histoire? Pastè a gen afè pa l pou l jere tou. E w ap wè si pastè a gon pwoblèm, li p ap janm rele w pou l vin di w sa. Se l ap eseye rezoud pwoblèm nan ansanm avèk mari l, ansanm avèk madanm li. Kounye a la, ou menm, ou pa ka nenpòt ti bagay ou gentan kouri ou pral avili, ou pral kouri al di. San dekoupe w Vanou, marenn yo ap rele a, parenn yo ap rele a, yo konn pa alawotè wi. Egzakteman. Ebyen kounye a, lè yo pa alawotè, y al chèche rekou, epi men kòman pawòl la mache wi. Marenn nan l al rele yon lòt moun ki pi pwòch li pou l di, men sa k rive fiyèl mwen yo. Pafwa gen moun ki chwazi marenn yo, gen moun ki chwazi marenn yo frè Sony, yo pa chwazi yo kòmsi sou baz yo dwe pran yo a vrèman. Yo jis pran marenn nan, a marenn entèl, Paske marenn nan ka peye. Egzakteman. Non, ou sipoze pran yon moun ki eksperimante. Egzakteman, se pa yon marenn ki gen eksperyans, se pa yon moun ki gen matirite. Ou just pran marenn nan, swa ti zanmi w oubyen yon moun ki gen ti mwayen, ou just pran l pou marenn ou. Men e pa pou se sou baz sa ou pran l. Lè w gen yon pwoblèm tou, Vanou, w al kot marenn sa, w al konsilte marenn sa, l ap agrave l olye l ba w solisyon. Egzakteman. E mwen menm, pèsonèlman, ou yon gason, depi w wè s on gason, m ap di l nan bon tèm kreyòl la, on gason djòlòy, ou renmen pale, mwen menm depi m konnen, konnen pou m pa ta konnen sèlman, wè depi m konnen, nou tou kite, nou pa ansanm ankò. Sa e avi pa m. Sa e mwen k wè l konsa, m pa di pèsonn moun wè l menm jan avè m. Mwen m tou kite avè w paske letan m pral nan ann eseye rekole lè mòso. Non, m pa gen tan pou tout bagay konsa. Nou tou kite. Paske si w te nan vi m, m te gen valè pou ou, ou t ap respekte vi prive relasyon. Ou pa menm bezwen al chèche rekou lòt kote. Non, non. Nou tou kite sa fini la. Ou p ap janm fè sa ankò. E m raple m te gen yon moun ki te trè pwòch mwen. Kòman relasyon l te ka, relasyon l pa fin kraze nèt non, men sa vin mal mache. Tou senpleman paske li gen yon ti pwoblèm avèk madanm ni, epi nan bat bouch, men dam nan gon konpòteman, s on moun ki de tanperaman ki trè poze. Si w ta di moun sa di tèl bagay, fò w ta met de men nan tèt pou mande kòman l fè di l. Epi vwala ke sa mari an gen pou l fè, dam nan nan bat bouch yo te genyen, dam nan di l on vye mo. Menm vye mo sa a, l al repete l, l al di, men sa madanm mwen di, nan koral yo toulède ye. Epi sa tèlman vin deranje madanm nan, madanm nan di, ou wè pou sa w fè a, wè tèl bagay, ou pa gen dwa janm jwenn sa. Oh. Sanksyone misye. Janm jwenn li. Ah, e pa sanksyon ankò. Janm jwenn li. Depi lè a sanksyon. Sa fè misye konbyen mwa la? Oh, sa e bagay ki gen ane. Oh, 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 Depi lè al pran sanksyon. Menm lè mwen analize bagay la, m di non. Dam nan reyaji konsa, men misye pa t byen fè. Paske se madanm ou li ye, li te ka toujou di w yon bagay ke w pa kontan. Men se pa al repete l devan tout moun ki fè l kredi pou w blaze l la, e pa sa k solisyon an. Men l te chwazi, li te vrèman fè sa mal. E sa te vin fè l peye konsekans. Alò, m ap di avèk tout moun, mwen menm sa e avi pèsonèl mwen. Men mwen m p ap janm konseye yon moun ki fin avili w pou w retounen nan relasyon avèk moun sa ankò. Sa e daprè mwen, frè Sony. Bon, e, bon.